Antretan, m ap di w gon diferans antre gwòs, plenn, ansent e an plèn senti. Ou pa t konn sa? Ok. Lè w plenn, se lè w legliz la moun pa konnen si w gen mennaj. Epi w gen kat. Ou menm ak Jak, Jan, Pyè, Matye. Epi nan kat la, w pa konn kiyès ki met pitit la. Lè sa w plenn. M pa gen moun avè m la. Plenn nan l parèy avèk gwòs la, e menm bagay. Yo sanble, menm bagay la. Ansent lan, se lè tout moun te konnen w gen mennaj la, men w ap karese avè l an kachèt. L ap fè lanmou avè w an kachèt, epi ploup, ou pran. Lè sa w ansent. Pa gen moun avè m la non. Lè w an plèn senti, se lè w te renmen avèk jènjan an, epi w bay enfòmasyon avèk legliz, epi pastè konnen nou renmen, nou rete fidèl, epi nou bay seremoni legliz la la, epi w mete bèl wòb blan sou ou, mesye a mete bèl kostim, epi n ap make pa, n ap make pa, epi bèl ketez kanpe, n ap make pa, epi pastè pran mikwo a, li di, je vous déclare mari et femme. Epi lè w rive nan lune de miel la, mesye a met pitit la, lè sa a, ou an plèn senti. Pa gen ti pitit dosil konsa. Pa gen bon pitit konsa. Pa gen moun avè mwen, moun avè mwen non. Lè w wè se pitit an plèn senti w fè. Lè w wè ti pitit la vin legliz la, se souri ak manman, se souri ak papa, fè ti zatiyèt li l ap ri. Men depi w wè se pitit gwòs, pitit plenn, se anmwey, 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 ye, ye, wou, wou. Pitit la madichonnen, li madichonnen, li madichonnen. Ayayayayay! M ta renmen pou jenès la an plèn. Ah, èske m gen jèn fi k ap tande m la? Mwen ta renmen pou jenès la an plèn senti.